Oh! Tèt chaje, kisa nou ye isi Juventus k ap foule? Juventus, Juventus frè, lòt semèn la Manchester United li pral ye. An gèt, yo! Klèb w ap pase? Klèb, klèb, banm di w frè. Yo, gen bagay menn, gen bagay, gen bagay ou poko janm konnen. Sa l ye la? Rihanna frè. Sa Rihanna genyen? M tande l ansent, sa l gen ankò? Pa ansent monchè. Pa ansent menn. Sa l genyen? Pi love ki sot tonbe mwen avè l talè a, pi love. Yo! Rihanna ou di menn? E sa pwoblèm nan nou menm nan ayisyen menn, nou pa janm bay moun respè akoz m zanmi w lan la a vle di. Ok, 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 bay vag, bay vag yo menn. Kilè w ap fè m wè fanm sa? Jan m wè l menm lè, fè m wè, ban m yon ti foto patnè. Pa kesyon de foto menn, w ap chita menm kote avè l menn, pale avè l, n ap manje sou menm tab menn. Ou ka fè tout sa yo vre menn? Frè, èske w anvi wè l? Èske w anvi wè l? Wi, wi, w anvi wè l? A monchè menn. Enben sa w ap fè menn. Talè konsa menn m pral gen kouche ankò menn, w ap vin kouche sou menm kabann avè m. N ap fè menm rèv la menn.